Éternel mon Dieu, je cherche en toi mon refuge. Sauvez-moi de tous mes persécuteurs et délivrez-moi afin qu'ils ne me déchirent pas comme un lion qui dévore sans que personne ne vienne au secours. Éternel mon Dieu, si je fais cela, s'il y a l'iniquité dans mes mains, si j'ai induit le mal à celui qui était paisible envers moi, si je dépouille celui qui m'éprimait sans cause, qu'un ennemi me poursuive et m'atteint, qu'il foule à terre ma vie, qu'il couche ma gloire dans la poussière. Lève-toi, ô Éternel, dans ta colère, lève-toi contre la fureur de mes adversaires, réveille-toi pour me secourir et donne jugement, que l'assemblée des peuples t'environne, monte au-dessus des lieux élevés. L'Éternel juge les peuples. Rends-moi justice, ô Éternel, selon mon droit, selon mon innocence. Mets un terme à la malice des méchants et affermis les justes, toi qui sondes les cœurs, leur rends Dieu juste. Mon bouclier est en Dieu qui sauve ceux qui dont le cœur est droit. Dieu est un juste juge. Dieu suit en tout temps. Si le méchant ne se convertit pas, il aiguise son glaive, il monte son arc, il dirige sur lui des traits meurtris. Il lance ses flèches brûlantes. Voici le méchant prépare le mal, il conçoit l'iniquité, il enfante le néant. Il donne une fosse, il la creuse, il tombe dans la fosse qu'il a faite. Son iniquité redescend sur sa tête et sa violence redescend sur son front. Je louerai l'Éternel à cause de sa justice. Je chanterai le nom de l'Éternel du Très-Haut. Amen. Bondye beni nou, mwen salye chak moun sou chanèl sa YouTube la. A minwi an, nou beni non Seyè a, nou egzalte non li. Nou di Seyè a mèsi pou gras li, pou favè li. Kote ke nou di Seyè a mèsi pou minwi sa. Nou di Seyè a di tout minwi sa, lavi nou pa gache devan li, pou l kapab kouvri nou avèk pwisans e dimansyon li a minwi an. E ke priyè, ke sòm sa m fè a, ke nou kapab dòmi a sòm sa e nou leve avèk li. E si nou konnen ke nou gen yon ènmi k ap pèsekite nou, li sòm sa a, epi n a jwenn jistis nou. Paske li pale de jistis lan ladan li. Lè mechan, lè l fouye tou li, se li k pou tonbe ladan l. O non de Jezikri. Papa, nou di, nou remèt ou chak moun ki abone a chanèl sa nan non. Mon dwa pa kache yo, kouvri yo avèk pwisans ou, kouvri yo avèk otorite ou, kouvri yo avèk onksyon, Seyè Dye. Gen anpil nan yo m konnen k ap pase somèy de lamò, Seyè Dye. Pou w kapab akonpanye yo, pou w kapab kondwi yo, Seyè Dye, nan somèy. Kache yo avèk pouvwa w, kache yo avèk otorite w, kache yo avèk pwisans ou. Ou konnen bezwen yo, ou konn nesesite yo, Seyè. Ou konn pèsekisyon yo, ou konn sa k ap nwi yo. Ou konn sa, Seyè Dye, ki pa vle yo gen yon souri sou lèv yo. Ke w kapab eklate yon souri sou lèv yo, Seyè Dye. Ke w kapab debloke kote ke yo te bloke. Ke w kapab dezanchene kote ke yo dezanchene. Chak moun ki abone a chanèl sa, Seyè Dye. Mande w se pou debloke yo, Seyè Dye. Dezanchene kote te anchene. Kote finans yo te mare, al demare finans yo. Kote finans yo te bloke, Seyè, al debloke finans yo a minwi an, o non de Jezi. E m deklare, Seyè Dye, kèlkeswa ekspedisyon k fèt sou chak moun ki abone a chanèl sa, kèlkeswa entèpelasyon ki fèt sou non yo, sou non fanmi yo a minwi an, o non de Jezikri. Pè, nou kraze tout entèpelasyon e nou ekspedye yo, nou jete yo byen lwen dan le non de Jezikri de Nazarèt. Lavi yo pa kache devan w, Seyè, lavi yo pa kache devan w. Mande w tanpri, Seyè Dye, w va kache yo e kouvri yo avèk pwisans ou, dimansyon ou. Kache fanmi yo, kache madanm yo, kache pitit yo, Senyè Dye. E kache yo, Seyè Dye, nan aktivite yo. Kache yo kont lespri kidnapin sa a. Dan le non pwisan de Jezikri de Nazarèt. Papa, mwen menm ki priye w, m pa priye yon kalite moun ki bon. Men m priye dan le non pwisan de Jezikri, k ap viv, k ap renye pou tout tan gen tan. Bondye beni nou e Bondye avèk nou. Ke gras Seyè a akonpanye nou nan somèy nou, ke l blende nou, ke tout sa ke n ap fè ke nou an dife, ke n ap mache ke Bondye mete nou an dife, ke krache nou nan bouch nou se dife, ke pou Bondye mete nou envizib, pou l rann nou entwouvab, entouchab nan tout aktivite nou, dan le non pwisan de Jezikri. Priyè sa espesyalman pou moun ki abòne yo, dan le non de Jezi. Bondye avèk nou. Bòn nwi dan le Senyè. Amèn.